Lamitye, ban m di w yon ti bagay. Toujou gen yon gran diferans nan sa yo vin di w ak sa yo rakonte w. Koute istwa Wilky Toussaint ak chèf gang Iska nan Site Solèy, epi wa di m sa w panse. Men an menm tan, se pa tout moun nan Site Solèy ki te bandi. Ditou. Gen yon chèf, an rele yon chèf gang, nou tout Ayiti te konnen ki te rele Iska. Li te rele Iska paske te gen nouvèl sou li ki mouri. Jodi a m ap di sa, Iska sa a, m te rete nan Belekou. Kote m te rete a rele Riyèl Lapè. Misye li menm kote li te rete a rele sou do mòn. Manman Iska te konn fè fritay. Manman m kwè manman Iska te rele Kalo. Kalomin si m pa twonpe m. Monchè, m te gon tonton m ki rete sou do mòn nan tou. Se te bòpè Iska, bòpè papa misye ki te lwe tonton m nan kay. Sa vin rann souvan mwen nan espas la. Nan epòk sa m ap di nou la, Iska te nan segond reto, nan klas sa yo. Se potko fini. Misye te prèske fini. Monchè, se Iska sa, lè m konn, si tout fwa m sot lekòl la, pa bliye m pa t gen lòt moun pou montre m leson, manman m pa la, mwen k pi gran. Si m estime leve bonè a twòp, ale lekòl la pou lòt timoun yo gentan montre yo leson yo, pou yo montre m tou a, m pa twò alèz a sa toutan, toutan, toutan. Se misye lè m sot lekòl, monte sou do mòn nan, epi misye montre m leson. A wè? E se reyalite sa Ayiti a prezante. A wè, se sa l te ye. Donk, misye montre m leson, epi apre sa, paske misye te lekòl nan epòk sa, ki vin yon chèf de gang. Men pa mande m kote m soti tou mwen menm. Donk se yon evènman ki pral pase nan lavi w, si w kontinye ap evolye nan milye sa, epi ki pral chanje w totalman. Jan Jean Jacques Rousseau di l la patwon, lòm nan, li fèt tou bon moun. Men, anviwònman, sosyete a, kote l ap evolye, gwoup sosyal ki antoure l yo, frè m, li fèk ka fè l transfòme an demon.